nan palman epi aprè Wi, pou yn fwa, pou yn fwa, donk, William, monchè, felisitasyon. Felisitasyon, pa gen peyi la pou nèg pral fè gwo diskou. M toujou ap di sa. Pa gen peyi la pou nèg pral fè 2 jou ap li deklarasyon politik jeneral. On peyi, li nan faz dechosman. Se on peyi k ap dechose. On peyi k ap dechose. Donk, Pierre William Michel bay 2 kout batwèl. 2 kout batwèl. Pop, pop. Men mesye, m felisite nou. Lè nou vle on bagay, an palman te badijonnen, palman, lwil palman kraze, epi menm moman reparasyon gentan fèt rapid vit. Ah non, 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 sa vre. Non, men se peyi n ap fè. Mwen renmen fòm de selerite sa. Se peyi n ap fè, monchè. Bon, tout sa n pa ka fè a la. Men ou wè finalman, gen kèk bagay ki pa vle fèt nan peyi a, m rann mwen kont se volonte k pa gen. Ou pa sonje konbyen lèt ki te fèt nan yon sèl jou? M pa sonje sa k te genyen lè sa a, non. Wi, 3 lèt, 3 lèt. Yon revokasyon fèt, pim, youn al nan palè, bim, KEP a gentan lage pa l la, rapid, rapid vit. Yon peyi k ap mache. Wi, gen volonte, se bèl bagay. Non, monchè, m felisite w. Ti diskou kout, diskou kout, peyi an agoni, diskou kout. Pa nan diskou long. Epi, fò m ba w yon lòt felisitasyon ankò, paske byen ke Alfredo Antoine te ensiste sou sa, lòt depite a monte tribin nan sou menm kesyon an, e lè w pral fini, ou pa ta menm gen enterè, paske Hyppolite te gentan fè yon kout volan la. Bim! Hyppolite menm, yè e pa de twa kout volan Hyppolite pa fè. Bon ti depite mwen te kriye, wi. Enterè, wè, enterè nèg isit, e pa bagay pou nèg al ladann, non. Donk, depi w menase enterè, Papa tounen te fè yon vye kout volan tou, tout moun te bay, men yè, Hyppolite fè de twa kout volan la, kout volan frajil. Se militè li ye? Donk, men sa m renmen an, se lè lòt la moute tribinal, li di Hyppolite bay 65. Ou pa bezwen plis bagay non. Ban nou 65 siyatè yo. Li di prezidan chanm depite a, fè nou wè 65 moun ki siyen k mande pou n pase o vòt la. Donk sa a bèl anpil. Donk, kout volan sa a bèl. E premye minis lan, li menm, e lè l ap fini, sa fòk nou felisite li, li pale de kont Twitter la. Dakò? Li, yon lòt fwa, li epanye Jean Mona, li epanye madam Pierre Paul. Dakò? Lili. Donk, li se de ikon. Ke gen anpil respè pou yo. Ou konn sa m wè la? Devan, wè si m mesye dam sa yo, Dan case close. Konn pou sa m t ap di case close? Ke se li k te ekri l, ke se pa t li k te ekri l. Bon, wè si e li k te ekri l, e li k piti a. Èske w dakò avè m? Si l te ekri l, kounye a, l ap tande, l ap tande jounal la, la kounye a se konsyans li, pandan nan konsyans li la, ou trè piti. E poukisa w pral ekri on bagay, epi demen k pral fè w mande padon, se swa w te fè l pa emosyon kèlkonk, epi ou pral, ou di ke devan konsyans ou vin parèt piti. Dayè viktwa a se pou de moun sa yo. Li pou Jean Monard Metellus, kolaboratè nou, li se pou madam Liliane Pierre Paul. Lè l di ke De moun sa yo se de ikon nan près la ki fè anpil sakrifis, donk ki rive la, ki gen kontribisyon pa yo ke yo pote pou Ayiti an, se byen. Pa dakò? Men m pa bezwen al pral chèche konnen èske se ke kounye a gen de bagay nan panik nou an. Ke se li ki te fè tweet lan. Bon, si se li ki te fè l, li pi grav. Li pi piti. Ke se li ki pa t fè li, ke se pa t li ki te fè l, se yon moun ki te fè l pou te pyeje li. Donk la, de dosye sa a, donk bravo jan l fè l lan nan te tribin nan. N ap koute l toutalè. Chanm depite a vote ak 76 vwa pou, 0 kont, 3 abstansyon deklarasyon politik jeneral premye minis Fritz Michel. Fritz William Michel, se sa. Premye minis nome a eksprime satisfaksyon l pou vòt favorab sa a. Seyans sa a òganize aprè kèk depite nan opozisyon te sabote sistèm son nan sal lan, kraze brize kèk chèz ak biwo epi jete lwil sou syèj biwo chanm depite a pou te anpeche seyans lan òganize. Wè depite yo jere lwil yo tou. Donk, m panse te nan Sena a ki te gen vàn lwil la, wi. Nèg depite yo gen ti lwil pa yo tou. Repòtaj, Winchel Adrien. Winchel Adrien. Malgre demonstrasyon an fòs 4 depite pami manb opozisyon yo nan chanm lan te fè, kote yo sabote sistèm sonorizasyon epi kraze brize biwo, vit ak tout sa yo te jwenn sou wout yo byen bonè nan maten 3 septanm 2019 la pou te anpeche reyalizasyon seyans ratifikasyon premye minis nome a Fritz William Michel, biwo chanm depite a rive kanmenm reyalize seyans ratifikasyon deklarasyon politik jeneral gouvènman an jan yo te pwograme l la. 84 depite, pami yo kèk depite opozisyon te prezan pou bay kowòm sa a. Aprè prezidan komisyon espesyal ki te travay sou dosye manm gouvènman an, depite Hermano Exénor, fin prezante rapò komisyon an pou rekonèt premye minis lan ak tout manm kabinè a ranpli tout kondisyon pou fonksyon an, prezidan chanm depite a, Gary Bodeau, te pral envite premye minis nome a prezante deklarasyon politik jeneral li. Yon deklarasyon nan rezime l ki anonse sèten nan desizyon gouvènman sa konte pran pou amelyore kondisyon sosyal, ekonomik ak sekirite peyi a. Pour répondre aux urgences du moment et aux exigences du développement de notre pays, les efforts du gouvernement sont concentrés sur les priorités suivantes : renforcer la justice et la sécurité publique, renforcer la lutte contre les inégalités sociales, relancer l'économie pour une croissance accélérée, inclusive et créatrice d'emplois, promouvoir la bonne gouvernance, la transparence et la lutte contre la corruption, renforcer l'autonomie des collectivités locales, renforcer les acquis démocratiques par l'organisation d'élections ouvertes et crédibles, promouvoir un climat propice à l'entente et au dialogue et intégrer la diaspora à la vie de la nation. En ce qui concerne le procès relatif au dossier Petrocaribe, le gouvernement s'assurera particulièrement que les institutions concernées disposent de moyens requis, qu'ils soient matériels, financiers et humains, afin de leur permettre d'assumer pleinement leurs responsabilités. Avan menm prezantasyon deklarasyon politik jeneral gouvènman an, depite manm opozisyon yo te kite sal seyans lan, piske dezyèm tantativ yo t ap eseye pou bòykote seyans lan pa t bay rezilta, sa ki bay majorite prezidansyèl la plis posiblite pou akonpli san pwoblèm misyon yo te pwograme a. Aprè entèvansyon kèk depite pou prezante pwoblèm lakay yo kòm sa souvan fèt, prezidan chanm lan te konsilte asanble a e san sipriz, 76 depite vote an favè politik jeneral gouvènman an, pèsonn pa vote kont, alòske 3 lòt fè abstansyon. Sa ki tradui yon satisfaksyon pou premye minis Fritz William Michel ki pwomèt li p ap desevwa popilasyon an. Se yon onè, e jan m te di l, avèk tout ekip gouvènman an, nou pral fè tout sa k posib pou pa fè nasyon wont, pou jenès la ki konte sou nou, pou prezidan repiblik la ki te fè m onè pou m kapab dirije gouvènman an, pou m bay tout sa m konnen pou m ede peyi a fè fas a tout pwoblèm sosyo-ekonomik ke l ap viv. Se te tou yon satisfaksyon pou prezidan chanm depite a Gary Bodeau ki fè elòj pou seyans sa li rive reyalize a e li sèvi ak aksyon sa pou adrese l ak prezidan Sena Repiblik la, Calmurat Cantave. Nou te gon responsabilite pou n fè yon seyans, nou fè seyans lan. Lè w gon responsabilite, entimidasyon, kèlkeswa sa l ye a, ou pran responsabilite w, ou fè seyans lan. E se sa m ap mande prezidan Cantave, ki se zanmi m, m konnen w se yon nèg kòrèk, l ap fè seyans lan. Senatè yo dwe jete gouvènman, y ap jete l. Senatè yo vle vote gouvènman, y ap vote l. Donk se sa la demokrasi. Avan ak pandan seyans lan, se te kèk depite majorite prezidansyèl ki te prèske jwe wòl sekirite gouvènman an nan sal seyans lan pou te pwoteje syèj minis yo kont tout ajitasyon minorite a. Winchel Adrien, Caraïbes FM. E toujou konsènan seyans sa, premye minis nonmen an Fritz Michel William kontinye nye apatenans li ak kont Twitter kote gen enfòmasyon ki montre Fritz William Michel t ap kritike sèten jounalis ak dirijan politik. Nan okazyon an tou, Fritz William Michel anonse gouvènman l lan pran dispozisyon pou renegosye kontra kouran ak fim k ap vann Leta kouran. Fritz William Michel nan mikwo Wenchel Adrien. Li enpòtan pou m di ke sou kesyon kont Twitter a, mwen te fè sòti yon nòt pou laprès an dat 26 jiyè 2019 ki te klèman endike ke kont sa a li pa t kont mwen. E m panse ke gen de espesyalis nan domèn nan ki te pote presizyon sou sa. M ap pwofite pou m di ke m se yon moun ki gen anpil respè pou laprès, pou travay ke laprès ap fè an jeneral e an patikilye Madam Liliane Pierre-Paul e Msye Jean Monard Metellus se de ikon ke mwen respekte anpil. Mwen pwofite minit sa a pou mwen di ke mwen pa t janm genyen kont Twitter sa a. Konsènan kesyon sou kontra denèji yo, enstriksyon fòmèl ap pase a minis finans, minis travo piblik pou yo rewè tout kontra yo, pou yo rewè estati tout. kontra denèji sa yo, sou menm lanse ke ANARSE, ki se yon enstitisyon ki la pou pote refòm nan sektè enèji a, atravè dekrè 3 fevriye 2016 la, n ap kontinye sou lanse sa pou refòm ki pou genyen nan sektè enèji a, atravè apèl dòf ki kòmanse yo, n ap akonpanye ANARSE pou ke nou amelyore, m ta kapab di, sektè enèji nan peyi a. Vwala, Premye minis nome an, Fritz William Michel, donk, k ap tann pou jwenn envitasyon Sena a pou ke li kapab al prezante deklarasyon politik jeneral li nan nivo sa, piske nou konnen se nan tou de branch palman an ke l dwe pase. E bon, nou ta pral gade si nou te jwenn avèk Rutshelle Adrien, donk ki yon ti kras fatige paske l al dòmi byen ta yè swa pou te kapab gen plis detay konsènan dewoulman seyans yè lan. Donk, pwobableman si nou jwenn li, n a retounen ak Rutshelle Adrien nan mitan jounal lan sou de lòt enfòmasyon, lòt ensidan ki te rive nan nivo Sena. Bon, nou ale nan lari an, piske pwoblèm gaz lan ankò li toujou poze yè nan zòn metwopolitèn nan, transpò piblik lan tankou aktivite komèsyal yo te pa twò mòde. Sitiyasyon sa te genyen pou wè ak rate gaz peyi a ap konnen depi anviwon 2 semèn. Sitiyasyon sa a pa depaman tou ak enstitisyon piblik yo ki fonksyone o ralanti. Atmosfè sa bay gwo kè kase ak Pòtoprensyen yo ki pa manke mo pou eksprime kòlè yo. Jean Paul Lundy. Pa gen okenn barikad nan kafou Dèlma 33 ak wout Dèlma. Li deja 11 è nan maten. Madi sa, lavi ap reprann timidman nan komin sa. Ti machann yo deja okipe twotwa yo granmbonè. Ti bis, tap-tap, transpò piblik la ap fonksyone, men pa gen twòp machin. Tanzantan, lari a parèt vid. Pa gen twòp moun k ap sikile, jan sa abitye fèt. Se konsekans rate gaz la k ap kontinye. Pou abitan sa, se yon pwoblèm atifisyèl. Lekòl pral ouvè, swadizan gen manman avèk papa pitit pou jiska mentnan yo pa ka pran kanè yo genyen nan direksyon lekòl. Epi nèg yo ap fè yon fason la pou yo moute gaz la. E pa gaz ki pa genyen non. Nèg yo kreye yon fason pou yo moute gaz la sou malere a malerèz. Se menm tablo a nan Pòtoprens. Gen kèk bank komèsyal ki louvri, men yon bò pòt rete fèmen. Enstitisyon tankou DGI ak sèvis imigrasyon ap fonksyone, pa gen twòp kontribyab ki vin chèche sèvis. Boudon, Lali, Bwavèna, machin yo ap pase byen vit. Pou yo ale nan aktivite yo, gen kèk moun ki oblije pran taksi moto. Pri kous yo ogmante akòz mwayen ekonomik li ki pa pèmèt li. Yvon oblije fè plizyè kilomèt apye pou l rive Channmas. Se plis apye m mache. Lè m rive Channmas la, m wè gen ti blokaj, men se apye m pran lari a. Depi yè m wè gen kawotchou k ap boule nan lari a. Mwen, si m tou ap evakye moun yo, tire wòch. Mwen, m tou wè CIMO yo prezan. CIMO yo, chak fwa yo mete wòch yo, CIMO yo pouse yo sou kote. Lè l rete tou ba yon ti gaz, yo evakye moun yo. Nan ri Mani, atè a chaje ak gwo wòch. Lafimen nwa ap sòti nan kawotchou yo mete dife ladan yo nan ri Repiblik la. Se aksyon kèk militan politik k ap denonse rate gaz la. Malgre prezans kèk polisye k ap tante retire barikad yo, militan sa yo ki kanpe sou plas Desalin eksprime detèminasyon yo. Prensipal sib yo pa lòt, se chèf Leta a. Nou di avèk popilasyon an nan kat kwen peyi a, Sentòk, kenbe fèm! Jodi a nou pa nan bay pwoblèm gaz. Se pa gaz pa genyen mon ami. Gen gaz wi. Nèg yo, se ke se gaz la. Jodi a nou pa pwoblèm gaz. Gon grenn bagay n ap deside jodi a. Nou pa gaz epi yè sa pa nan lide nou. Se le depa de Jovenel Moïse. Nou pa menm gade pou n ap fè gaz avè l non. Se depa Jovenel Moïse. Jovenel Moïse montre l se yon enkonpetan. Li montre l se yon enkapab. Malgre sitiyasyon sa a, gen bis k ap fè vwayaj rive nan metwopòl sid peyi a. M pa rantre konnen, m pito pran lakay mwen nèt. Nan Pòtay Leyogàn, machin yo pran plis tan pou yo fin chaje paske pa gen twòp pasaje. Anpil moun ki abite nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan deklare zafè rate gaz sa a montre kijan otorite yo nan egzekitif la iresponsab. Sitwayen sa yo krenn pou yo pa viv yon lòt epizòd peyi lòk si pwoblèm rate gaz sa a pa rezoud rapid rapid. Jean Paul Lundy, Caraïbes FM. Mèsi Jean Paul Lundy. Bon, se avan nou rejwenn Réginald Rémy sou Kòlè, chofè yo, an rezon de rate gaz la, nou aprann DINEPA an difikilte pou l bay dlo, paske pa gen gaz pou 17 estasyon ponpaj dlo yo genyen, tankou nan Taba, Klèsin ak Site Solèy. Selon direktè jeneral la, Guito Edouard, ki fè konnen y ap bezwen 120 000 galon dlo pou yo ponpe anba tè a pou voye nan rezèvwa yo. Donk, pa gen gaz e sa kreye gwo difikilte pou yo. Menm sitiyasyon an nan lopital La Providence nan Gonayiv akoz kouran elektrik lan ki pa genyen pou lopital la ta fonksyone depi plizyè jou, toujou an rezon pwoblèm gaz lan, yon sitiyasyon ki lage pèsonèl medikal pi gwo lopital depatman Latibonit la nan gwo tèt chaje piske yo pa an mezi pou ta asire priz an chaj pasyan yo k ap soufri. N ap pral genyen plis detay lè nou rive nan aktyalite vil pwovens yo avèk korespondan nou Dieuliven Gilles depi Gonayiv. Donk DINEPA bezwen bay dlo, pa gen mwayen. Pa gen gaz. Posibilite. Meri Pòtoprens tou anonse. Yeah. Non, meri Pòtoprens se van, se van l ap chèche pou l al Lagonav. Sa a pa enben al foure l nan lis bagay. Yo pa t konn leve fatra? Ah, non, meri Pòtoprens vin leve fatra. Wi, pa gen gaz la. Meri Pòtoprens ap vin leve fatra. Chè, moun pa di moun nan. Yo te konn fè ti bagay kanmenm. Wi, wè, Pè Franswa, detanzantan n ap toujou a revere l, ba l yon klaksòn. Ou wè, yon nèg kou Pè Franswa k ap dirije, pa dezòd, yon mache gredi konsa, menm nan dòmi l pa t ap ka fèt. Sa m di nèg yo, chèche yon ti bren otorite, mete yon ti otorite sou nou pou n jere peyi. Wè Pè Franswa, maten an la, li fè yon lis, li rele, li di, tande, Kanbwonn, oubyen li rele Granbwonn, oubyen li rele Bòspent, li di, tande, bay mesye sa envitasyon mwen. Gou, moun ki gen pil gou yo, kiyès ki mèt gou a? Li rele misye mwen. Rele Nasyonal, nèg Nasyonal yo mwen. Epi l kwaze pye l, li mande, pa genyen menm, menm, menm? Ou konprann? Paske moun pa ka konprann kouman, yon annik, se yon bon maten w leve w pral travay, ou wè twa nèg, kat nèg kanpe nan yon liy. Ou di, o, sa k ap pase konsa? Lè w rive devan, senk nèg nan yon liy. Yè w pase w fè gaz kòrèk. Se. Epi menm kote an, ou gentan wè lari a bloke, donk nan yon ti gaz moun ye. Li rele yo, li di yo, si pa genyen menm. Pandan l ap mande si pa genyen menm nan, li voye yon moun a galon al tcheke wi, en, al de yon 5 galon, voye tcheke. Sa vle di ke se sa yon prezidan. Li pran responsablite l. Li pran responsablite l. Kouman w konprann? Lopital ki bezwen pou ede moun pou fè operasyon, li pa jwenn gaz, epi lari a menm menm, on moun menm bloke w a pil dwoum li, pil bagay li, machandiz li ap mache. Machandiz li ap mache. Machandiz ap mache, ui, kouman l fè? 800 pousan. 800 pousan, machandiz ap mache. Machandiz ap mache, l ap fè melanj, nou pa fè ponp gaz, nou pa fè ponp pou machin, l ap kraze ponp moun, machandiz ap mache. Epi tout moun ap gade l, machandiz ap mache. Si moun machandiz ap mache sa w te ba l yon ti difikilte pou machandiz, ou mete biznis la nan yon tèt chaje, epi li pa pral nan goumen ak mwen ki gen machin nan pou n jwenn gaz. Lè sa e chofè a chofè k ap goumen dèyè gaz. Èske w konprann sa m di w la, Guerrier? E chofè a chofè k ap goumen pou gaz. E nan nòt pakè de Pòtoprens lan, nòt la manke. Nòt la manke, se pou w te di ke gen de ka eksepsyonèl. M pa ret nan ponp lan, gen yon rezon k ka fè m vin a dwòm nan, Guerrier. Paske se tou depan de kote machin nan an pàn nan menm nan. Tou depan de kote moto an pàn nan menm nan. M prezante lisans mwen, m gen yon pàn la, m fè, paske gazolin twò danjere pou w ap vann li nan sachè plastik. Gazolin twò danjere pou m nan yon kamyonèt epi anba ban. Se kèk machann ki sot achte. Paske l di, si l mete 200 dola deyò pou antre lekòl lan la, l ap fè 1000 dola. Lè tout moun lage nan vann gaz. Kote, kouman l fè jwenn li menm? Sa vle di ke devan yon sitiyasyon konsa, nou bezwen yon Leta ki gen yon ti pousyè de responsabilite. Men pou l responsab lan, fòk li gen otorite. Nou bezwen kèk chèf nan fontenn yo, ou wè otorite. Ki fè w wè nèg ap fè pèt pèt, ap fè gwo bri bagay la? S on reyaksyon wi, se pou, se konnen yo konnen nonm sa k rele Normil Rameau sa. Li pa manje anyen k frèt avèk vakabon. Yo menm, yo soti tèt yo pou yo ba l yon presyon. Pou entimide li. Pou entimide l. Si l pran nan entimidasyon, l ap tou al anba kabann l al kache. Epi lè manda l fini, l a vin di, entèl se tèl bagay, entèl se. Se kòmanse arete vakabon. Kote w jwenn va, kounye a, fòk gon operasyon pete zizye vakabon. Ale pete zizye a. Arete vakabon. Arete vakabon. Si arete a, si se pa arete a k posib. Se vle di ke ka fouye pou ka al nan arete a. Sa vle di se jis pou m di w, jan bagay la prale la, se a la guerre comme à la guerre. Èske w konprann sa mwen di w la? Bon, on nèg k ap mache sou on mitrayèt k ap vide bagay sou ou. Bon, ou pral nan menòt, ou men menòt pral met nan men li. Ou konprann sa mwen di w la? Donk, gen de peyi, gen de peyi. Mande Giuliani nan New York. Lè l parèt, kijan pou fè bagay yo. Bon jan pou bagay yo fèt. New York pa t gen òganizasyon dwa moun. A? Òganizasyon dwa moun.